Jounalis, sa nou ta bezwen nan men w, nan de maladi an. Nou menm nou la, nou gen dwa gon bagay. Nou gen dwa gen menm moun lakay nou ap atrape, nou pa konn kòman maladi a vini. Kòman l vini? Nouvèl Tourèn se premye seksyon komin Kenskòf. Nan zòn sila ki pa gen twòp enfrastrikti, enfòmasyon ki gen pou wè ak maladi kowonaviris la pa konte pami koze ki sikile pi byen. M pa konn anyen de li non, paske m jis tande l pa, m tande yo pale de li, men se pa paske m konnen ke gen moun ki genyen l, m pa tande sa. M tande l lwen, kòmsi nan lòt peyi, men m pa konn anyen de li. E pa gen okenn moun ki pase wè nou tou, ke ki vin vizite nou koz kowonaviris. M poko konn anyen ladan l non. Ou pa tande pale de maladi a? Non, non. M pa fè nouvèl. M pa gen radyo. Daprè maladi kowonaviris la, mwen m tande y ap pale de li. Bon, moun nou pase desann Pòtoprens, nou poko byen konprann li byen. Men pandan nou menm kòm jounalis ki vini la, nou menm ki ta di nou kòman bagay la ye, kòman pou nou sèvi, kòman pou nou pa sèvi, ou konprann? Pa konn kòman l vini. Paske l gen dwa la avèk moun nan, ou menm wè ti fèy nou konn chèche bouyi bay, se li n ap toujou chèche, nou pa konn sa ki maladi a, nou pa konn kòman l kòmanse. Kòman l fini. Yon defisi enfòmasyon ki pa rete san konsekans sou abitan Nouvèl Tourèn yo, kote si kèk sitwayen ap fè jefò pou respekte konsiy espesyalis lasante yo, kèk lòt pa ezite fè tout sa yo tande pou pa trape maladi kowonaviris la. Tande pale de li, men e pa bagay m wè a zye m. Kòmsi y ap di w sè ke fò w lave men w swivan, kòmsi pa touse nan figi moun, on pakèt lòt bagay. Nou, lè n ale Petyonvil, n achte ti kal lalwa pou 50 goud, nou met klowòs, nou trete dlo, li poko pran. Nou foubi vèso nou, tout maten, w ap fè on ti kafe, ou fè boutèy dlo klowòs, w ap lave men w. Bon, pwoblèm maladi sa, nou menm nou pa bouche bouch. Nou reziye nou, e moun mòn nou ye. Sa Bondye fè pou nou, na kontan. M bwè lalwa, m bwè sitwon, m bwè anpil bagay amè, m bouyi aticho. Chak lè m wete m koupe yon kout kleren. Bon mwen tèlman nou pa gen ankadreman, m gen 2 galon kleren m ap viv la, m fin bwè l. Oh, bon yo di l pa vle wè kleren, m bwè kleren. 2 ti malere m gen la, se yo k ap bwote dlo pou mwen pou m ka mete bokit la la. E pou sa ki gen pou wè ak koze dlo a, se abitan tout 114 lokalite premye seksyon komin Kenskòf ki dwe monte yon maswiv avan yo jwenn yon ti gout dlo. Dlo a pa fasil pou nou paske le maten, nou konn ap leve depi a 1 è di maten pou n ap chèche kote pou nou jwenn yon ti dlo, nou pa ka jwenn, men nou resi jwenn yon ti dlo. San pa pase mizè, anba goumen, lè yon lòt pa gentan rive pran l, ou menm ou ka rive, egzanp ou ka jwenn yon 2 galon. E menm sa nou pran menm, lè chen bwè ladan l nou pa konnen, lè kochon al benyen ladan l, lage al benyen ladan l nou pa konnen, bèt, bourik antre ladan l nou pa konnen. Nou menm jis se li nou genyen nou ka sèvi, nou sèvi avè l. Nou pa di sa nou pa gen yon lòt ankò. Pou dlo a menm sa se yon kasèk chinwa li ye pou nou bò isi a. Paske nou gen pou nou soti nan mòn nan, pou nou al pran l jis nan ravin nan, e lè nou rive nan ravin nan, kote chen an bwè a, kote bèf la bwè a, se ladan l nou oblije pran tou paske nou pa gen sitèn, nou pa gen dlo kapte, se konsa nou sèvi avè l bò isi a. Nou gen dlo a, men non sèlman li pa nan yon bon eta, e atè a li ye, bèt bwè ladan l lèswa, nou menm nou leve n bwè ladan l tou, paske li pa kapte, li pa anyen. Si otorite yo pa janm konte yon malad kovid 19 nan komin Kenskòf, sa pa anpeche kriz pandemi kowonaviris la gen gwo enpak sou lavi sitwayen premyè seksyon komin nan, ki fè konnen li vin pi difisil pou monte chodyè nan peryòd kriz sanitè a. Moun yo gen pwoblèm, yo pa vin nan wout paske yo pè pou maladi a pa atrape yo. Nou mal pou nou vann, nou pa vann anyen ditou ditou. Avan maladi a li te tanpyang, men kounye a li egzajere. Jou sa yo moun yo vin yon ti jan pè, yo pa pran lari. Chak tan n desann pa gen lavant. Afè manje a cheri pa gen sa ditou. Afè manje a pa gen sa ditou. Te gon patat ki te rele patat madan Pyè, se li ki te konn sove peyizan, solèy detwi patat madan Pyè a. Tan grangou tonbe nan peyi ravin pa l la. On maladi deyò, lè w pa tou pa ka vann. Mache pou nou ta vann, yo pran mache a chak pa 3 jou, jou samdi a e moun sou moun. Maladi a, Bondye fè l poko rive, men lafen grangou avan yè gen 3 timoun ki mouri nan yon kay, sa k touye yo, grangou k touye yo. Nou menm se tout mizè nou sa. On moman kounye a papa nou pa konn sa pou nou fè. M wè mizè malere, malere fini. E sa m t ap di papa. Masiado Vilmé Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.